Oh, bèl piti, sa gen la? Oh, sa gen la piti? Poze la men. Ah, poze. Eh, chaje, ba kontwòl ou non. Ah, nèg poze men. Ah, chache tout nan zòn yo men, ba ou men. Sa k pase men? Ou pa pase bò lakay la? Ah, m pa t pase bò lakay ou non men, paske m t ap fè yon mout anlè a ide m ki di m ka step tounen kòm fè la m wè w. M te bò lakay la, apèn m sot pase la, m desann la. Ah, di m non, kòman zòn nan ye menm? Bon, nou poze ou konnen. N ap swiv. Yo! Zòn nan pa senp non, papa. Oh, sa k pase menm? Yo, ou pa konnen, lòt jou pandan m sot Gonayiv menm. Vwazen avè anperè, frè. E jou m alonje. Yo, pandan m chita avè jou m alonje baz, l ap esplike m yon pakèt de bagay, frè. Misye di l ka fè m wè mirak, bagay sa yo. Epi, m di misye wi. Apre sa, gade frè m, pandan m chita a misye frè m, e gade m gade m, pa wè kote misye ale non frè m. M gade kote, m gade agoch, m gade adwat, m pa wè misye non. Sa vle di misye disparèt devan w? Disparèt. Misye pa moun monchè. On timoun tankou nèg la pa dwe ap fè bagay sa devan w menn. On jèn ou e bagay sa yo, e si w tonbe? Oh, m sezi papa. Ay, gen de bagay nèg la pa sipoze fè. Se si mwen te ka touye w wi frè. Pa blag non frè, bon menm jou m wè bagay sa baz. Fè m ka dòmi non baz. Ou pa bezwen di non, bagay ou pat panse avè men non bagay ou wè pou la premye fwa men. Yo, lèzòm, lèzòm nan, lèzòm nan pa jwe non papa. Misye ap bay pwoblèm, m ap frape misye. Ay. Oh. M chita kous. Ay. Lè pou nou pa tonbe la. Tonbe mwen m vle tonbe la. Adje. M ta byen ri. Ou pa renmen vye kouzen sa vre ou ta Oh, kòm m pa renmen kouzen m nan. Shit. Kòman ou ye menm kouzen? Ap vin bèl. Ah, kisa vle di? An bèl? Tèlman bèl. Chaje. Kouz. Yon bagay m fè. Men esplike m non. M pa vle w pran sa mal. Pale m ap tande w. M fin fè bagay la, li fè m mal. Li fè m Vre. Oh. Bon misye tèlman ap bay pwoblèm nan zòn nan, misye an fas a fas avè m la wi. Oh, nou nan bif. De w ap parèt nan tout ti kwen nan zòn nan w ap tande y ap pale w de fas a fas. Enben, se Day One, se Day One ki te fas a fas avè m. Kounye a, misye vin vle kite kan bagay sa a, wè sa m di w lan. Kounye a, jou m alonje a vin fas a fas avè m. Li gen yon lòt moun avè ankò wi. Pikan. A, m pa konn, m gen lontan m pa wè ti pikan, m pa konn kote misye ye non. M pa konn si se mete y met bagay sou yo. Bon, lòt jou m fè nèg yo kraze rak bagay sa yo men. Yo fò, fò pridan avè misye papa. Ou pa bezwen pè pou mwen monchè, men pridan tou men. Ay si konnen ou vin di m bay sa la nèg la ap gen lide manje w wi nèg. Yo, e pa blag non. M ap fè prekosyon pou misye pa konnen papa. E pa gen pwoblèm non men. Pa gen pwoblèm non bro. Ya. Kòm ou menm m t ap tcheke baz. Pa gen pwoblèm, m la men. Pa gen pwoblèm. Ya. Oh, jwè pa vle pale. Bèl bagay la fè m konsa. Vle pale nou kouzen. Ou konnen m te gen yon zanmi bò isi a ke ou pa t konnen. Zanmi te gentan fèt? Oubyen bagay te kache vre? Se pa non m ap di w. M gen yon zanmi bò isi an m te gen epi lè m mennen envestikasyon, m vin pran nouvèl. Zanmi m nan mouri. Men, san reflechi, san rann kont, m vin dekouvri moun ki touye zanmi m nan. Ou konnen, pandan m ap pase bò yon raje, moun ki touye zanmi m nan, m rankontre avèk misye, m vide bal sou misye. Kisa? Mesye! Men tankou yon nèg nan zòn nan men, jèn konsa men, k ap fè bagay sa men. Pou gon yon jèn ki pa devan w men, ou disparèt devan l bagay sa yo. Sa w met nan tèt li la? Genlè aprè misye te fin wè m nan vre, li ta met bagay sou li. M pa kwè misye te gen tout bagay sa yo sou li. Pou l ap disparèt menm, tèt chaje. Enben, m ap swiv, m ap swiv, m wè kòman sa pral ye. M vide bal sou misye, jan w tande a. M vide bal sou misye. Kouzen ou fè m sezi. Ou k tout moun sa? Ban m di w, ou wè, devan fanmi m, devan zanmi m, m pa jwe. Wè sa m di w? M pa jwe. Imajine w, yo te manke touye bèl ti kouzin mwen sa. Men se pa li menm, se yon zanmi. Tande, pa bliye m di w devan ni fanmi m ni zanmi m, m pa jwe. M pa jwe. Yo t ap touye bèl ti kouzin mwen sa. Pou yon zanmi w ay fè gwòsè krim sa. Si te pou fanmi m menm, se pi mal. Pa ti krim non. Pou zanmi m mwen fè sa. Wè si te fanmi m, se tout fanmi moun nan ki touye zanmi m nan nèt. M t ap kraze l nèt. Ou manke fè kè m rete wi. Hehe. Oh Nodji. Oh, kòman w ye? Sama, kòman w ye? Mwen anfòm. Ou m pa wè w menm non. Mezanmi, Nodji m sezi. E la m te wè w vre. Pandan m ap fè ti mache a la, m fè ti chita la avè mesye dam yo. Oh oh. Mwen menm se pi wa m ap rive la. Nan lari m ta wè w. Bon sa, sa m bèl konsa oh. Tout moun ap di m bèl mezanmi ou kwè m bèl vre. Sa fè lontan m pa rankontre w bèl. Jezi chaje. Apre sa kòman w ye? Ah m la. Ap gade. Mezanmi nou fè w mal ou pa al lakay la menm. Ah tèt chaje. Mwen menm m pa gen tan. Mwen menm tou m prèske pa gen tan. M prèske pa gen tan. Veye w nan zòn nan. Sa k pase? Sa k gen? Oh ou konn zòn nan pa bon. Ah m konnen wi. M panse se yon lòt bagay ki gen ankò. Non pa gen anyen. Tèt chaje. Pa gen anyen. M poko tande bri anyen nan zòn nan. M poze. Nèg yo kalme yo. Ay. Mesye. Kontra a rive sou mwen la ankò wi fò m. Kontra a gentan rive sou mwen la ankò. Jan l ye fò m ba yon lòt moun ankò. Bagay sa, bagay sa, sa kòmanse twòp pou mwen. Chak kontra a fò m ba yon lòt moun. Ay! E Nenpòt jan fò m bay moun nan, fò m bay moun nan, nenpòt jan fò m bay moun nan. E fò m fè sa rapid. Fò m bay moun nan. Fò m ta fè sa, fò m ta fè sa. Fò m ta fè sa, men m p ap ka fè sa pou kont mwen. M voye de youn nan ekip pou mwen. M voye de youn nan de. M pa konnen non. M pa sòti. Premye fwa m fè ti sòti la. M fè ti mache nan zòn nan. De twa bèl jou m pa wè bèl konsa. M pa wè l non. M pa wè l wi. Byen. Kòm m wè se pale w ap pale menm. Se pi wa m ap konn. Sa e kouzen m wi, ou pa t konnen. Ah e vre? Wi. Ah tèt chaje. Senski frè m. Ah bon, mwen se Nodji. Oh, genlè se de ou kouzin mwen ou konn ap pale a. Wi. Ah bon, ta sanble sa. Bon moun wi, bon moun, bon moun. Bon, bon moun anpil, lè sa rive bagay la se li ki pa wè konsa. Ebyen m pa konn si sa ap deranje w frè m, si ke ou zanmi kouzin mwen, kouzin mwen ankò, ou se zanmi m tou frè m. Ah, alèz mwen. Mete l alèz nan tout bagay nèt. Piti. Kouzen m nan vini, tande l gon moun, on zanmi. Kounya, yo tiye zanmi an. Nan zòn nan. Yeah. Sa gen la gason? Se konsa. Ah. Konnen. La. Kite m di frè m kote w la. Yon kote m ta prale la epi kite m di m pou pase lakay ou kanmenm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Chè gason, m pap ba w manti gason. Bagay yo dwòl nan men m la. Pa santi w. Ah, bagay yo dwòl nan men m la. Ou konnen m fè kèk bagay ou pa t la. M te bezwen yon ti nonm. M te di w konsa m te bezwen. Ou sonje m te di w konsa? M prale, m pral gen yon ti nonm, m te di w sa. M jwenn ti nonm nan. Vwala. M bay dyab la manje. Kounya la kontra m gentan rive ankò. Woy, kontra gentan rive sou do kò l ankò? Wi, fò m bay dyab la yon lòt toun ankò. Chaje. Kòman m ap fè sa la? Kòman m ap fè sa la, mouche? Se yon bagay pou ki ta fèt byen rapid. Sa m di w la, bagay pou ki ta fèt byen rapid. Men w konnen anperè jou m alonje pa ka gen pwoblèm sa. A m konn sa, mouche. M te gen bezwen tou. Men m p ap ba w manti, gon bagay ki pase m avan la. Gason. Si m pa gen gason sou mwen, m mouri. Avè lwa sa w ap gade, wè m gen la gason. M wè m w ap gade la. Se yo menm ki fè m ap viv toujou. Gon sanzave pandan m ap vire nan zòn nan ki vide bal sou mwen. Chaje. Si m pa ba w manti gason, m kanpe m kòmanse retire bal. Apre sa, m kouche atè. Si m pa kouche, misye tchwe m. Men nou pa konn moun nan. Misye, m pa ba w manti. M pa konn, m pa konn, m pa konn misye. M pa konn misye. Premye fwa m wè misye gason. Chaje. M pa konn misye. Misye vide bal sou mwen, misye panse m mouri. Kounya la li se pa bon istwa. Ou konnen m pa ka pa di w sa, ou konn se zanmi m ou ye. M pa ka pa di w sa. Kounya li menm li te gentan fè zanmi an. Jodi a m okouran de zanmi an. Chaje. Bon, sa ka rive, sa ka rive. A tout lè li fèk vin wè pitit mwen fè zanmi nan zòn nan. Bagay sa yo zòn nan pa bon. Li fè zanmi. Kounya m tande zanmi an mouri. Wi, li okouran de moun ki tiye zanmi an. Li wè moun nan tiye zanmi an. Vide bal sou li. Eh! Kiyès menm? Sa m konnen menm? Sa pa m? Zanmi yo te touye a? Non. Sa w touye a? Ta sanble se moun tande anperè zòn nan. Anperè, wi. Tande pwoblèm l ap bay nan zòn nan oubyen. M tèlman sezi. Anperè yo di jou m alonje. Jou m alonje frè m. Mèd. Fò m di w. Bon ou menm m pa konnen èske te fè anpil tan nan zòn nan, mwen se nèg ki gen anpil tan nan zòn nan, se mwen ki pa de nèg yo nan zòn nan. Misye, kòm ou di ou vide bal sou li, men èske ou sispèk ke misye mouri tout bon? Monchè, pou m byen di w, m fin vide bal sou misye. M wè misye ap jigote atè a. Epi mwen menm menm, k ap fè, k ap bat m fè bon aksyon. M pa vle pou moun vin ba l lage pye m. Men m pa kwè misye ka sove. Monchè, misye se nèg ki gen fòs mistik la sou li anpil wi frè m. Misye panse m mouri. Mwen menm, m konnen, ou konnen mwen menm. Misye panse m mouri, mwen menm nan tèt mwen, m konnen m pa mouri. Djab yo pa lage w. M konnen m pa mouri, djab yo pa lage m. M pa manti gason m. E ou menm ki vin la tou, m ta pral fou, m ap fou al fou. M ta prale, m ap rete. M gen kèk ti bagay aranjman pou m fè nan badja a la, fò m fè yo pou lè nonm nan vini, m ka repoze, m ka jere sa. Monchè, m bezwen yon ti nonm. Ou konn sa m bezwen an? M te bay yon ti gason deja, se yon tifi m bezwen. Èske pandan w nan zòn nan la, pa gen kèk E pou tifi m nan, tifi nan zòn nan. Ou wè timoun nan zòn nan? M wè timoun nan zòn nan. Kisa w ap ka fè la? Èske w ap kapab fè sa? Men, m ap ka fè l wi anpil. Men, ou konnen m pa ka ale konsa, men fò m met sou mwen. Fò m met sou mwen. Fò w voye m avè yon granmoun. Men gason. Bon sa, depi w rive souke sou tèt timoun nan, li vin avè nonm nan pou mwen. Epi l ap pase nan figi w, souke devan epi souke sou tèt li epi vin avè nonm nan. Kanpe. Ok. W ap fè sa pi rapid la? M ap fè sa. M ap fè sa pou ou. Pa gen pwoblèm gason. Yeah. Respè. Gwo bagay wi. Yayay. E m konnen misye pa banm kou rate, fò l vin avèk ti nonm nan pou mwen. M ba dyab la manje. Apa men komèt la. M pral jwenn ti vyann. Misye gen mistik wi. Wi, li pral nan mouda w la pou bon. M pa di misye pa gen mistik non frè. Men, depi yon moun manyen zanmi m ou manyen fanmi m, Avè m ou annafè, frè. Zanmi, ban m di w byen. Si w kite miche ta pa ta pran bal, m tande w vide bal sou li a. I mele. I mele, frè. Kouzen m nan mele, vye kouzen m nan mele. Bon m di w, m vide bal sou misye. Paske se yon nèg ki bay pwoblèm anpil. Misye ap jigote atè a, m di w. Zòn sa pa bon. Depi lè w fenk vini an m ap pale w de zòn nan, m di w l pa bon. Misye toujou, misye ap goumen jiska prezan la pou l mèt zòn nan. Se yon nèg ki bay pwoblèm anpil. M pa di misye p ap mèt zòn nan non. Ou wè m pa t la, m te vin antre. Avan m ale, fò m egzekite misye. Misyon m isi an nan zòn sa, se pou m egzekite misye. E m gentan egzekite misye. Misye pa ka leve mwen. M ba w respè w frè m. M ba w respè w. Senski wi bòde. M ba w respè w men si w kite misye bagay bon ou mele frè m. Enben kote w ap fè la? Mwen m moute m ap moute. Ou pa rete nan Jay. M pa rete. Enben ann tou lage ansanm e pa anyen n ap fè la. Ann lage ansanm. Jou m aranje tonbe. Mwen menm devan fanmi m a zanmi m nan sa bon. Oh Dada, kòman w ye? Bonswa bèl timoun. Bonswa. Kòman w ye? Bon, m anfòm wi cheri, kòman w ye? M anfòm wi. Oh, bèl, w ap vin pi bèl papa. Lakay ou m ap sot la m pa wè w. Oh, m te pati, m t al fè yon ti mache. Ou konn apre dat m pa mache nan zòn nan pitit. Jodi a m di bon m pral fè yon ti mache ak kouzen m, Oh, zòn nan vin dous konsa? Ki bò sa? Vin dous? Zòn sa? Li gen dous pou li la. Oh, bon way mache. Oh, non m pa janm sòti, m tande zòn nan pa bon. M fè yon ti sòti pou m konnen ba yo kòman zòn nan mache bay sa yo. M pa janm sòti, m pa ka ret sere lakay la mezanmi, manje, bwè, an, san m pa fè yon ti sòti. Oh, m wè w vin gwo bèl mezanmi, oh, sa k pase menm? Wè, w ap pase m nan rizib? Ou menm ki gwo ou k bèl. Ou menm pou m di èske zòn nan bay dous pou ou? Gen zen nan zòn nan. Kounye a gen zen nan zòn nan. Ban m zen nan. M pa kwè m ka ba w zen kounye a pitit. Gen m a bay lakay ou oubyen lè w tounen ankò. Pitit! Ebyen, ou prese? Kounye a ou te fè yon pil tan lakay la? Wi. Oh, byen ale ma sè. Dakò. Dakò cheri. Dakò, m ale. Dakò. Bonswa timoun. Kòman? Ou pa gen moun ki te avè w nan wout la? Non. Se vre?